longè. Ey, timoun, men, sa e tèt pitit la, bouda tèt li konsa. M di, eh! M di Djami, m di mwen menm fanmi m pa gen, m di fanmi m pa gen moun tèt long sa yo non. M di, ey, m di fanmi m pa gen timoun tèt long sa yo non, m di sèlman sa m genyen, lè m koupe cheve m gen 2 ti boul bò tèt mwen. Aprè sa pa gen yon fanmi m ki gen tèt long. Kòman pitit mwen fè gen tèt long? Djami di m pa ka konprann tou non. Djami di mwen menm fanmi m pa gen pitit tèt long tou non. Kounye a lè doktè a wè n ap diskite antre nou, kounye a doktè a poze kesyon. Yo, kounye a la Djami pale an anglè li esplike yo. Kounye a nou tonbe fè diskisyon, m di mwen menm fanmi m pa gen tèt long. Pa gen kenn fanmi m ki gen tèt long al dèyè sa mwen menm. E nan lari m konn wè moun tèt long sa, m di mwen menm. Tout lè sa m, tout, hey, m ap manyen tèt pitit mwen, m di, oh Jezi, poukisa w fè m sa? M di, dat m ap priye w pou ban m yon bèl pitit, Jezi, poukisa se mwen menm? M pa konprann pandan yon doktè, kounye a Djami di, ah, ok. Kounye a doktè yo di konsa, lè timoun nan fèt sezaryèn, tèt li soti tou nòmal, men depi se kouch nòmal, pou l soti an, ti tèt la fon ti long, men depi aswè a, n ap kòmanse kòmsi wè ti chanjman, bagay sa yo. M di, an, lè sa m pran soulajman. Hey, m kote m ta pral avè ti tèt long konsa. E lè sa, ni mwen menm ni papa bebe, nou pran yon ti soulajman, paske m pa t ap ka sipòte tèt long nan. M pa gen pwoblèm si ti tèt la te fon ti long, men longè bidon. Wi. Kounye a la, lè sa frè m yo prèske rive. Paske frè m yo t ap soti jis Nepoz pou yo vini. E yo te nan travay, lè travay yo fini pou yo pran wout la. Kounye a la m kontan, m di Bondye mèsi, bagay, sesi, sela. Epi yo pran timoun nan, lè l fin fè tout nonb de tan l t ap fè sou lestomak mwen, m bo l, gade m, gen san nan bouch mwen, m pa kè. Epi yo pran l, y ale ba li, yo fè tout sa yo gen pou yo fè, epi tout timoun. Kòmsi m te konnen. Yo fè bouyon pote pou mwen. Lè m fin akouche, m santi yon twou nan vant mwen. M santi m yon vid. M di m grangou, m grangou, m grangou. Tan pou bouyon an rive, m santi m ap dekonpoze. Lè bouyon sa rive, timoun, m fon sèl fonse sou bouyon an. M fon sèl moute sou bouyon. E kòmsi bòl bouyon tonbe nan yon tou. Nan yon tou. E kòmsi premye fwa nan vi m santi m manje konsa. Ah! M tèlman.